Lionel Messi ak tout peyi Lajantin fete tit mondyal lan yè swa fanatik foutbòl mwen yo. Nan yon match amikal kont ekip Panama a, yo genyen l 2 gòl a 0. E nan match foutbòl sa, Messi fè yon gòl kou fran malè misye ki atenn yon chif rekò nan karyè l. Sa fè 800 tièm gòl li ke li make pandan karyè. Nou pral tande detay mesye nan videyo sa. Nan match foutbòl sa, te gen plis pase 83 mil moun nan stad sa, se pa de fete k pa genyen e nou pral ba w tout detay yo. Yon lòt bò, n ap gen pou n pale de Kun Aguero ki lage yon bonm nan dosye retou Messi nan ekip Barça. Misye fè konnen, nou konnen Aguero se bon zanmi Messi, misye fè konnen men sa Barça dwe fè la pou Messi tounen. E misye di aktyèlman la gen 50 pousan chans pou Messi ta tounen nan ekip Barça a. Donk si Barça fè sa li di pou yo fè a la, Messi ap tounen a 100 pousan nan ekip Barça. Nou pral ba w tout detay de kisa Aguero di nan videyo sa. Fanatik foutbòl, men avan nou kòmanse, m ap mande w tanpri, videyo sa pataje l. Abòne ak chèn sa pou pa rate anyen epi like si w apresye travay k ap fèt la. Bon, mesye, yè Ajantin yo fete tit lan. Nou konnen se te premye match aprè tit mondyal ke Ajantin te pran an, Ajantin ki te chanpyon sou Lafrans, nou sonje 21 desanm ki te pase an, nòmalman nan peyi Qatar. Ebyen, yè, Messi, misye ki fè koze. Ajantin ki fè koze. Bon, tou dabò, ann di w kòman bagay yo te kòmanse. Nou te wè yon ekip Ajantin ki te kòmsi pwograme yon bèl fèt. Se pa ti fèt, mesye. Dayè, fòk m di nou sa, te gen plis pase 1 milyon 500 mil moun ki te fè demand pou yo asiste match foutbòl sa. Pandansetan, yon stad ki te ka pran sèlman 83 mil moun. Mezanmi, se pa de moun ki pa t deyò stad lan ki t ap tann viktwa sa. E pandan match foutbòl sa, nou wè yon ekip panameyèn ki pa t kòmsi ki te disipline, men sepandan yo pa t vrèman parèt danjrez pou ekip Ajantin nan. Nou te wè, dayè yo gen yon sèl tir ki kadre. Men apa de sa, Ajantin se te yon ekip ki t ap chèche gòl. Anpil atak e te gen plizyè kou fran ki te kòmsi ki te jwenn nan match foutbòl sa. E nou gade Messi, Messi pow! Pandan 2 fwa frape poto. Anpil moun te gentan rele gòl paske se sa wi, m pral ba nou detay wi sou Messi e pou retou l nan ekip Barça. Kounye a la, nou pral jwenn gòl Ajantin nan, se Messi ankò sou kou fran. Balon k al kraze montan an, epi l al jwenn Paredes, Paredes misye fè yon flay. Epi te gen yon piti yo rele Thiago Almada k ap jwe nan peyi Etazini, misye ki mete yon pat goch, gòl Ajantin, nòmalman la te jwenn premye gòl yo nan match foutbòl sa. Mesye, dezyèm gòl lan, afòs ke Messi ensiste, Ajantin vin jwenn yon lòt kou fran, men kou fran sa, Messi nan kou fran l tire yo, li tire youn agoch, youn adwat gadyen an. Men Messi, misye fè yon analiz, li wè gadyen an misye manke kòmsi alèz agoch lan, paske kou fran ou wè Messi tire agoch lan, m ap pale adwat la padon, e gadyen an te gen du mal pou l rive nan bò sa, malgre balon te frape nan poto an. Messi tire nan 88 tièm yo, kou fran pa l lan la. E se la a gòl lan vini mesye, bèl gòl mesye, gwo gòl. E sa fè 800 tièm gòl Messi nan karyè l e li fè 701 nan klèb e 99 gòl nan seleksyon. Donk Messi la, misye k ap mache, mache, mache e fè gòl ti mesye. Donk la, Ajantin pou kounya la, donk yo byen fete. Donk n ap tann pou nou wè kisa sa pral bay e nan pwoch, m ka di nan pwochèn konpetisyon yo, Copa America, paske se yon ekip ki motive, se yon ekip ki gen inite lakay li. Mentnan, pou nou pase avèk lòt enfòmasyon, li enpòtan pou m di nou sa mesye. Kun Aguero, misye se bon zanmi Messi. Dayè, nan ekip Ajantin nan, nèg sa yo toujou e pataje menm chanm, yo souvan ap pale. E si w wè Aguero di yon bagay, konnen li pale ak Messi. Ok, donk pawòl k ap pale ki di Messi, misye vle tounen ekip Barça, li egziste tout bon. Aguero fè konnen jodi an, misye di konsa, Messi se nan ekip Barcelone nan li te kòmanse, misye di se la misye kòmanse karyè l, donk Messi dwe fè kòmsi fè retrèt li, pran retrèt li nan ekip Barça. E misye di, m pral di nou yon bagay la, Messi aktyèlman la gen 50 pousan chans pou l tounen ekip Barça. Misye di, men gon efò ki dwe fèt bò kote dirijan yo. Li di, m panse ke Laporta dwe eseye pou l fè Messi tounen. E si Laporta fè premye pa a, li avanse, misye di Messi ap tounen nan Barça. E misye di, mwen garanti nou sa. Si Laporta, misye fè sa l dwe fè a la, kòmsi fè premye pa a, chèche al dèyè Messi, Messi l ap tounen nan ekip Barça e nou pral wè Messi pran retrèt li nan ekip Barça. Mentnan mesye sa ki enpòtan m di nou, ou konn sa k fè Barça yo cho dèyè Messi konsa? Li trè senp. Ou wè, gade nan match yè lan sèlman w ap wè egzanp ki enpòtans Messi pral gen pou Barça. Aktyèlman la nan ekip Barça, di m kiyès ki son bon e kòmsi yon bon pye ki konn tire kou fran byen. Wè Barça, majorite match Barça, m pa konn depi kilè Barça fè yon gòl kou fran. Sa vle di, menm lòske Messi pa menm, kòmsi pa Messi ou te konnen a 28 an, a 30 an, men Messi toujou gen, kòmsi gen kalite Messi gen lakay li ki pral itil Barça anpil. Ok? Pa egzanp, m pale sèlman de kout pye arete yo. Èske Barça gon moun ki konn tire kou fran? W ap wè gon batay la, e Ferran Torres ap di banm kou fran, Ansu Fati ap di banm sa, lòt ap di banm sa. Pandansetan, ou gen sèlman Messi ki gen kalite sa. Ok? Donk m panse se sa k pral enpòtan pou ekip Barça. Fanatik foutbòl, videyo sa pataje l, abòne epi like si w apresye travay k ap fèt lan. Sa li ekstrèmman enpòtan. M renmen nou anpil. Bòn joune!